Nan moman sa gen anpil moun ki ap antre Brezil e nou konnen ke gen anpil moun ki t ale tou, ki ap retounen. E youn nan konsèy ke n ap genyen pou nou pote pou ou, se aprann lang pòtigè. Donk, kòm mwen te konn abitye fè l depi kèk ane, mwen pral kontinye ane sa, n ap pote pou ou de bon kou pòtigè, kote ke ou pral aprann pòtigè yon fason ki dinamik e rapid. Ok. N ap fè kou yo soti nan nivo bazik jiska nivo avanse. Ou menm sa w gen pou fè, ou pa gen pou peye yon kòb pou sa, w ap gen pou sèlman abòne avèk chèn nou an e sitou pataje, ok. Si ke ou vle sipòte nou tou, ou kapab wè gen yon pati anba a kote ke ou kapab vin tounen yon manm kanal la. E lè ke ou manm ou pral benefisye de videyo eksklizif. Lè sa ke se sèlman ou menm k ap jwenn videyo sa yo, ok. Donk se sa sèlman. Donk nan videyo jodi a kote ke mwen pral eksplike nou sitou kòman ke ou kapab aprann lang pòtigè a nan 3 mwa, ok. Mwen pral pote pou nou sitou de konsèy e sitou mwen ap tou envite nou pou nou kapab swiv pwochen kou ke mwen pral gen pou m fè yo, kote ke mwen pral eksplike nou kòman ke sa pral fonksyone. Ok, donk ann ale nan videyo a. Salut tout moun, byenvini sou chèn nan. Nan videyo jodi a, nou pral pote pou ou de konsèy kote ke ou kapab aprann lang nan nan 3 mwa. Ok, donk sa ke m ap di a, se pa yon bagay ke mwen menm mwen ap envante, mwen kapab pwouve l. Ok, mwen ap ansenye pòtigè depi an 2018, pral nan 2019. Ok, depi lè sa ke mwen kòmanse ap sitou travay avèk piblik ayisyen an, mwen te gen sitou de piblik kolonbyen, mwen te gen yon fwa m te gen yon moun ki te soti Lasiri, ok. Men, an 2020, an 2020 an, mwen fè yon lòt eksperyans kote ke mwen te gen chans pou ke mwen te annafè avèk de jèn ki vini Brezil, men nan objektif pou kapab etidye. E jèn sa yo, mwen te aprann anpil bagay nan men yo, ok. Kisa ke mwen te aprann la? Se sa ke mwen vle pataje avè w nan videyo sa. Kisa ke mwen te aprann? Mwen te aprann ke yo te arive domine pòtigè nan yon peryòd de 3 mwa. Mwen menm m te gen chans fè sa tou lè m te fèk vin Brezil. Men, lè m te di domine pòtigè a, m te toujou gen anpil perèz lakay mwen. Kòm nou konnen nan tradisyon nou ann Ayiti, anpil dè fwa ke sa k konn pase, se ke yo fè ke nou pè, swa pwofesè, yo fè ke nou pè, sitou de moun ki an tèt nou. E ane pase, an 2021, mwen te gen chans pou m te ansenye jèn sa yo. E alafen, yo te gen pou te fè egzamen ke yo rele CRPBLAS sa ke mwen te deja fè yon videyo pou m pale de CRPBLAS. Mwen te vin wè ke yo te aprann lang nan avèk yon vitès ki te siprann mwen, ok. Se pa ke se pa yon bagay ki posib, li posib, men sèlman ki diferans ke mwen te wè? Mwen te wè ke lefèt ke yo te gen yon objektif pou ke yo te pase yon egzamen ki se egzamen CRPBLAS la, e yo te gen anviwon 1 an pou yo te aprann lang nan. Men, e sa pa sifi, ke lè yo sèlman gen 1 an pou yo aprann lang nan, yo te sipoze rantre Brezil, e pou yo kapab estabilize yo pandan peryòd sa, ok, ki se peryòd anvan yo fè egzamen an. Donk, kisa ke mwen retire nan tout istwa sa? Se ke, imedyatman ke yo gen yon but, yo fokis, se sa ke mwen mwen vle ba ou la. Lang pòtigèz la, se yon lang menm jan ak tout lang, ok? Gen moun ki di difisil, gen moun ki di fasil tou. Sa pral depann de chak grenn moun. Mwen menm, mwen kapab di se yon lang ki diferan. Mwen pa pral di l difisil, mwen ap di l diferan pa rapò avèk lang pa nou an, ok? Ki se kreyòl ayisyen. Men pa kont, pou yon moun ki te deja domine fransè, l ap wè pòtigè a li gen anpil bagay ki sanble avèk fransè. Men, si ke ou gen volonte, menm lang pòtigè sa ke yon moun ka aprann nan 5 an, 10 an pou ka aprann li byen, yon moun ka aprann nan 3 mwa. Se pwouve, ok? Donk, mwen menm, sa m kapab fè pou nou pandan ane sa, mwen ap vini avèk de videyo ke mwen pa ka pwomèt nou se kounye a, paske mank de tan ke mwen kòmanse avèk travay mwen, e sitou, nan jou k ap vini, m ap gen pou m fè yon live pou m montre nou kote ke m ap travay, ki se lokal sa, kote ke m ap prepare videyo sa pou nou, ki se sipriz, m ap montre nou, ok? Donk, kisa ke li ye? Sa vle di, ou kapab aprann lang nan. Gen posiblite pou aprann lang nan, men sèlman ou pral gen pou fè de sakrifis. Se sa ke mwen vle rive a. Premye bagay, premye sakrifis ou gen pou fè a, se sitou ou sipoze aprann abandone kèk woutin. Ok? Ki woutin? Pa egzanp, si w se yon moun ou te renmen gade swa ti feyton ayisyen ou ti bagay ayisyen, an kreyòl oubyen an fransè, gen anpil moun ki renmen gade an fransè, ou pral kòmanse chanje sa. Ou pral sitou gade de pwogram oubyen de film oubyen mizik, ap tande mizik nan lang ke ou ap aprann nan, ki se lang pòtigèz la. Sa se premye konsèy. Ok? Dezyèm bagay ou pral gen pou fè, ou sipoze, sa mwen di li. enpòtan, ok, sitou pou dè jèn, ok, moun ki vin isi a la ki vle etidye sitou, ou sipoze li, ok. Gen anpil moun ki di, ah, m pa gen tan pou m li oubyen m pa renmen li. Chak jou ke nou li, ok, imedyatman ke nou pran telefòn nou, nou antre sou Facebook, se li n ap li, ok. Imedyatman ke nou fè sa, se li n ap li. Lefèt ke se li ou pran telefòn ou epi w ap li, donk sa vle di ou kapab li kèlkeswa tèks la. Li mèt se yon jounal, li mèt se yon liv, li mèt se yon istwa ke ou wè kèlkonk, kèlkeswa kote a. Donk li bon pou li, ok. E pandan w ap li, kisa w pral fè? Lè w ap li, gen de travay ki fèt. Premyèman, ou pral eseye konprann sa w ap li a, ok. E sitou, ou pral egzèse, paske pandan w ap li, anpil fwa sa ka rive ou li yon mo. E si mo sa ke w pa konprann, ou pral chèche l, sa vle di lè w li a, li gen anpil bagay ladan l. Ou pral travay non sèlman pandan w ap li, ou pral kòmanse travay fonoloji w, pandan ke w ap li a tou, ou pral travay nivo konpreyansyon. Paske si gen yon mo ou pa konprann, ou ka note l, ok. Donk sa vle di sa se dezyèm konsèy ke mwen kapab bay yon moun ki fèk ap aprann lang nan, oubyen tou ki te gentan kòmanse aprann lang nan, ki pa t byen aprann li, ki vle rekòmanse. Paske gen sa tou. Gen anpil Ayisyen ki Brezil, malerezman, yo pale lang nan, men yo mal pale. Lè m di mal pale l, sa vle di pafwa yo pa konjige vèb yo byen. Bon, pwoblèm sa se pa sèlman yon pwoblèm ayisyen, m kapab di anpil imigran. M pa renmen itilize tèm ayisyen an, m jeneralize l, men anpil defwa imigran yo konn Brezil, yo malerezman yo pa vrèman domine lang nan byen. E pafwa pwoblèm sa se pa sèlman yon pwoblèm nan lang pòtigèz, yo konn gen pafwa nan pwòp lang ke yo pale. Pafwa yo konn gen difikilte pou kapab ouvri yo. Ok? E twazyèm konsèy ke m ap ba nou ki m panse ki enpòtan, se kisa l ye? Se sitou fòk nou ouvri nou. Lè m di ouvri a, m sonje avan pandemi an, nou te konn abitye fè kou prezansyèl, lè ke m te konn rankontre avèk etidyan yo. Gen anpil etidyan kòmsi m te konn ap pale sa ansanm avèk yo pafwa, yo tou, yo sipoze entegre yo nan kominote a. Pa egzanp, si yo gen chans pou y al nan yon legliz brezilyen, yo te fè se yon fwa pandan yon mwa, l ap enpòtan. Paske lè w pral legliz la, ou pral non sèlman tande lang pòtigèz la sèlman, e pafwa ou pral entèraji, ou sipoze pale ak moun yo. Si ke ou pa moun ki konn al legliz, ou sitou ou kapab petèt al yon plas piblik kote ki gen moun, sèlman la pou salye, la pou tande e entèraji avèk moun yo. Paske li pa vo lapèn pou ke m ap aprann yon lang met anndan yon kay. Li pa vo lapèn. Donk, si ke w ap aprann yon lang, ou sipoze sitou fè de sakrifis e sitou pafwa ale aprann lang nan nan kontèks li. Ok? Paske sa rive anpil moun, lang ke w aprann lekòl oubyen anndan yon kou pòtigè, se pa li ke w pral tande nan lari a. Donk, ou sipoze al nan lari a pou ke w kapab tande lang nan chak jou nan zòrèy ou e entèraji avèk moun yo. Ok? Donk, sa se yon lòt konsèy ke mwen kapab ba nou. E dènye konsèy la, m panse ki p ap mwens itil tou, ki se sitou pa egzanp aparèy elektwonik ou, telefòn ou, ou kapab kòmanse chanje lang nan, mete l an pòtigè. Pou ki rezon? Paske imedyatman ou mete l an pòtigè, san w pral panse avèk pòtigè. Laptòp ou tou, si gen posiblite pou mete l an pòtigè, tout sa w ap fè, eseye fè l an pòtigè, l ap enpòtan. Anpil dè fwa, sitou pou moun ki ap viv avèk Ayisyen, yo, pafwa sa ka rive ke pandan w ap viv avèk lòt kòlèg, m pa pral di w nan ka la pou al pale pòtigè, paske menm mwen menm m pa fè, mwen menm se pwofesè pòtigè. Lè m lakay mwen, avèk madanm mwen, avèk fanmi m, m pa pale pòtigè, m pale kreyòl. Men pa kont, pa pè si ke yon jou ou ap fè ti pale epi yon moun ta ri, oubyen yon moun ta tante korije w. Paske si moun nan l ap korije w, di l mèsi. Men si se rabese l ap rabese w tou, pa kyè. Paske ou konn sa w ap fè a. Ok? Poukisa m pote ti videyo sa? Se paske non sèlman m ap envite nou pou ke nou swiv lòt videyo ke m pral gen pou pote yo, paske m pral fè yon ti kou pòtigè. M ap wè si m te ka fè l nan yon dire de 3 mwa. Si l pase, n a padone m, ok? M wè si m te kapab ede nou nan, m ap fè l, kou a, l ap gen plizyè faz. Si ke nou gen kèk kòmantè, kèk bagay nou ta vle travay ladan, nou kapab kite l pou mwen, kòmsi kèk enfòmasyon, kèk kontni nou ta vle domine plis, nou kapab di l, e m ap pote l pou nou, ok? Men, se trè enpòtan ke nou aprann pòtigè, paske lè ke nou aprann pòtigè, gen anpil opòtinite ke n ap pral jwenn, anpil pòt pral louvri pou nou. Se pa sèlman nan kad pou m natiralize, pou m bezwen pòtigè, non. Men sitou pou kapab entegre w nan sosyete brezilyèn nan, paske Brezil gen opòtinite, men fòk ou prè. Ok? Donk, mwen renmen nou anpil, m espere ke nou te renmen ti videyo a. Se te yon videyo plizoumwen pou m te pale ansanm avèk nou. E pa bliye kite yon like, kite kòmantè. E si toutfwa pafwa nou wè m pa ekri, reponn rapid, gen yon rezon, n ap konprann sa pi devan, ok? Um abraço e até mais. Tchau!